Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Ebyen videyo sa m vin avèl pou nou jodi a, se pou m ka montre nou kijan w ap jwenn travay lè w ap viv Brezil oswa lè w fenk vin Brezil. Paske gen anpil Ayisyen pou yo moutre w kote gen travay fòk ou peye yo. E pou yo al avè w nan ajans sa yo tou fòk ou bay yon pousantaj. Paske nou konnen Ayisyen gen anpil nan yo ki pa fè anyen pou granmesi, depi yo wè lajan, se lajan yo bezwen fè e lajan an p ap rete nan men yo vre paske sa w pran mal w ap peye l. Ebyen ajans sa yo gen yo nan tout Brezil nèt, tout teritwa Brezil la gen ajans sa yo paske se yon ajans se gouvènman ki mete yo, se lamèri zòn nan ki mete yo. Tankou si w Curitiba w ap mete SINE, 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 SINE de Curitiba. Depi w mete l, l ap annik antre sou paj la, l ap montre w kote gen, men ki travay ki genyen, men konbe kòb yo peye. Gen anpil travay yo montre w konbe kòb yo peye, gen anpil tou ki pa montre w konbe kòb yo peye pa mwa. Se lè w ale fè entèvyou, y ap al di w men konbe kòb yo bay, men ki avantaj yo bay, tout bagay. Enben SINE, men li la, paske nou konnen lè m fè videyo fò m bay prèv pou nou ka wè la, se yon SINE ki la, nan vil Londrina. Wè la, se SINE ki la, anndan la, gen anpil moun ki gentan anndan la paske li fè 8 è edmi, yo ouvè 8 è, li fè 8 è edmi, gen moun ki vin la, vin chache travay pou yo kapab travay. Men li SINE. Si w ap viv Rio de Janeiro, w ap fè menm bagay la, SINE de Rio Janeiro. Si w ap viv São Paulo, w ap fè menm bagay la. Men São Paulo se yon estado ki tèlman gwo, gen plizyè. Egzanp, si w ap viv Cascavel, w ap fè menm bagay la, SINE Cascavel. Si w ap viv Chapecó, w ap fè menm bagay la, SINE Chapecó. Lè sa y ap di w men ki vag ki genyen, men ki travay, si se atendimento. Atendimento se moun k ap travay tankou resepsyonis, moun k ap travay nan otèl, lopital. Si se vag pou limpeza tou, limpeza se moun k ap fè netwayaj nan otèl, tout bagay sa yo. Sa rele SINE Londrina. SINE Londrina, sa vle di, depi w parèt nan ajans sa yo, oswa w moute sou Google, ou mete SINE, lè fini ou mete vil kote w ap viv la, ou pa ka pa jwenn adrès yo. E fò m di w, gen anpil Ayisyen, pou yo moutre w zòn jan de biwo sa yo, ajans sa yo, fòk ou peye yo. Tankou papye sa n ap gade la, se vag ki genyen pou w ka jwenn travay. Se vag ki genyen, e gen nan yo tou mete pri travay ou pral fè a. Kòb w ap touche pa mwa, ki travay w ap fè, tout bagay. Sa vle di gen anpil bagay, gade videyo, abòne avèk chanèl la pou n ka jwenn plis videyo. E ajans de travay sa, kòm se gouvènman ki mete yo, ou pa peye yon goud, ou pa peye yon santim. E tankou ou gen dwa ale jodi a la nan ajans sa yo, demen si Dye vle ou fè entèvyou. Nan menm jou a tou ou ka fè entèvyou, paske gen travay lè yo bezwen moun rapid, yo tou make entèvyou a pou ou, lè sa yo ba w adrès la, yo ba w tout kote w al fè entèvyou pou w kapab travay. Fini, se pa sèl ajans sa ki genyen ki leta, gen ajans prive tou. Gon seri de ajans ki prive, se travay yo ki peye yo, pou yo kapab chache moun pou yo, pou travay. Sitou lè w pran travay pwodiksyon, yo plis ap baze sou travay pwodiksyon, tankou travay nan endistri, travay nan tankou konpayi ki fè kay. Lè ou prale nan ajans sa, fòk ou ale avèk kanè travay ou, fòk ou ale avèk papye dlo oswa papye limyè, pou yo kapab kadastre w. Men si se pou sa, yo p ap pran w, si w pa gen kanè travay, yo pa bay moun travay, paske se yon bagay ki fèt an règ, se bagay leta li ye. E sa k fè lè yon moun fenk vin Brezil, premye bagay pou w fè, fòk ou fè CPF. Dezyèm bagay ou fè, ou ale ou fè kanè travay ou. Lè w fin fè kanè travay ou, kounye a la, ou gentan bon pou kapab travay, paske jan de travay sa yo, yo pa pran moun san kanè. Paske depi yo pran w san kanè, y ap ba ou multa. Multa, sa vle di se kontravansyon. E sa k fè depi w pa gen kanè, ou p ap oblije al nan SINE, yo p ap pran w. Wè la, m di nou sa. Kenenpòt vil w ap viv nan Brezil la, ekri SINE. SINE. SINE, lè fini ekri vil kote w ap viv la. Wi, men, kenenpòt vil w ap viv la, depi w mete SINE, mete non vil la, apre sa, ale la, w ap pran randevou, oswa w pran lòt ajans prive yo tou. Men lòt ajans prive yo gen nan yo pou yo ba w travay, yo konn fè w peye yon 20, 30 reais, 50 reais konsa, pou yo kapab enskri w nan sistèm yo. Men lè gon travay, yo annik rele w, lè sa w al fè entèvyou. Men SINE a li menm, li pi fasil paske se bagay leta li ye, ou p ap peye yon goud. Nou pa abòne nan kanal la pou n ka jwenn videyo lè yo soti paske gen anpil bon enfòmasyon. La a, se SINE nan vil kote m ap viv la. La gen anpil moun anndan la. Paske li ouvè 8 è di maten, gen anpil moun anndan la ki gentan pran sèvis. Papye sa yo se lis travay ki genyen jounen jodi 14 janvye 2022 an la. E Brezil gon avantaj, menm si w te kokobe, endikape, w ap jwenn travay. Wè la m pral montre nou bagay trè fasil. Tout gwo empreza, lè m di empreza sa vle di travay yo, yo sipoze pran moun ki endikape, yo gon pousantaj moun pou yo pran chak ane. Chak ane yo gon pousantaj pou yo pran, lè sa yo pa peye anpil taks avèk gouvènman an. Wè, men ki avantaj ki gen nan peyi sa yo. Tout travay sipoze pran moun ki endikape. Wè kote ki genyen plim vè yo pase sou ekriti sa la, sa se moun ki endikape y ap pran. Si w pa endikape, yo p ap pran w nan vag sa. M ap redi nou sa, gen anpil Ayisyen, pou yo fè nou jwenn travay Brezil, fòk nou peye yo. Piga nou pran nan bagay sa yo, ale nan Sine si w vin Brezil, si w ap viv Brezil, lè sa ou gen plis chans pou jwenn yon travay san w pa bay yon goud a okenn moun. Paske nèg yo pa gen pitye pou kenn moun. Wè la a, se pri kòb yo mete moun ap travay, 1600, 2011 reais, sa vle di de sa ou pral fè a. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo yo, kite yon like, epi lè sa a, m ap kontan. Baww!